des raisons majeures. Sa te pase se te nan zòn Mòn Wouj ki se kote sid nan Kap Ayisyen, pandan ke ravisè yo t ap egzije paran viktim nan 70 mil dola ameriken. E SDPJ ap kontinye ankèt li pou l mete men sou moun ki komèt zak sa. Nou anrejistre yon ka de krim transnasyonal. Sa vle di te genyen yon rezo k ap fonksyone an Repiblik Dominikèn. Rezo sa a, se yon rezo k ap vòlè machin. E yo te gen kontak avèk sèten moun nan peyi a, nan Nò pa egzanp. Donk yo te vin vann machin. Machin sa a, se yon Jeep Laredo ke endividi sa yo te vin vann nan Nò, e lè lapolis te enfòme de sa k ap pase, li te monte yon operasyon ki te pèmèt li te arete 3 bandi. Nan 3 endividi sa yo, genyen 2 ki se dominiken, genyen yonn ki se ayisyen. Alòske lè n te chèche enfòmasyon, nou ta konnen ke 2 dominiken sa yo gen manda paske yo gen dèyè yo, paske yo gen plizyè ka nan kesyon vòl nan Repiblik Dominikèn. Lapolis te kontinye operasyon n ke nou te vin dekouvri genyen 8 ka de konfli tèryen. Nan kad ensekirite woutyè, nou te anrejistre 187 ka daksidan. Genyen 7 moun ki te mouri ladan yo, genyen 17 moun ki te blese e te genyen 6 ke lapolis te pran swen pou l te transpòte a lopital. Nan aksidan yo, te genyen 8 veyikil ki andomaje. Fòk mwen sinale pou atansyon nou, se genyen yon ka ki te trè enpòtan ke m te estime ke nou, li t ap bon pou n te fè pwen sou li. Se te an dat de 12 jen 2020, te gen yon krim ki te komèt nan blòk Lakil di Nò. Krim sa a te fèt sou madam Marie Luzette Alexis ki te gen 74 an. E te genyen, jou sa a, te genyen yon bandi, yon endividi ke yo rele Dortelus Gérald ki te koupe tèt madanm nan nan biznis li, nan Lakil di Nò. Lapolis ki te a pye dèv te arete bandi sa a le menm jou. Men ankèt la pa t fini, paske se pa t sèl li ki te komèt zak la. Lapolis te pouswiv jiskaske li, SDPJ Nò te ouvè yon ankèt ki te pèmèt ke l arete Dortelus Levy, 57 an. Dortelus Levy se frè Gérald Dortelus, ke yo te arete menm jou ak la, e ke misye se te otè entèlektyèl zak sa a. Mèsi. Se enspektè Anassé Dorival. Tankou nou konprann ni, zanmi laprès yo, Nò se yon depatman ki vast, ki gen anpil aktivite. N ap pran yon ti tan pou nou kapab tande bilan yo depatman pa depatman, menm si ap gen depatman ap gen mwens tan de pawòl paske aktivite yo pa menm nan tout depatman yo. Se konsa n ap fè apèl a enspektè divizyonè Pierre Yves Lesage ki soti nan Sid. Bonjou. Kòm PP fèk sot di li, n ap prezante bilan diferant aktivite operasyonèl ke lapolis nan depatman Sid ap bay. Pou prezantasyon dè operasyon e entèvansyon, lapolis te rive fè 322 entèvansyon plis operasyon. Nonb darestasyon ki te fèt li elve a 508, pami lèkèl 250 arete sur mandat e 248 arete an flagran deli. Pou kantite zam lapolis sezi nan depatman an, li elve a 9 zam de diferan kalib. Pou chajè ki te sezi, nou te arive sèlman sezi 2 chajè. E gen minisyon egalman ke nou te arive sezi 29 minisyon. Aprè aksidan gen plizyè veyikil ki te konfiske ki o nonb de 16. E gen kòb tou ki te sezi lòske nou te entèveni nan plizyè operasyon ki elve a 74 250 goud. Pou des cas de kidnapping, nou te anrejistre 2. Gen youn ki te pwodui a Aken le 24 septanm e gen yon lòt ki te pwodui a la vil des Cayes le 2 octobre. Pou des trafics de stupéfiants, lapolis dans le département du Sud te entèveni dans une opération à Port-Salut du côté de Roche Jabouin, kote l te arete 2 Jamayiken en possession de 672,96 kilogram de marijuana. Pou nonb aksidan ki arive nan depatman an, nou te anrejistre 45 aksidan. Te gen 26 moun ki te blese, te gen 12 moun ki te mouri nan aksidan yo, e te gen 11 ki te transpòte a lopital pa la PNH. E te gen 12 veyikil ki te andomaje. Men nan ka nou sot di la yo, nou ta renmen mete aksan sou 2 espesyalman. Nou konnen ke lapolis te entèveni du côté de Cavaillon le 18 octobre 2020, kote nan yon pwen de kontwòl, yo te rive arete yon endividi ki reponn o non de Sendor Robinson, 28 an, ki li menm te an posesyon de 2 pistolè. 2 pistolè sa yo, gen youn se yon Glock 40 ki te gen 2 chajè vid. Dezyèm pistolè a se yon Taurus 9 milimèt ki te pwopriyete de Leta ayisyen, men o sèvis de yon polisye ki rele François Michel-Ange, ke nou konnen, ke yo te asasine a Petyonvil le 17 oktòb. Answit, nou te jwenn an posesyon li 17 250 goud. Lòt ka ke nou ta renmen mete aksan sou li, c'est un cas qui a été produit aux Cayes, dans la ville des Cayes, le 2 octobre 2020, kote gen yon jèn adolescente du nom de Waniak Mardochée, kote ke yo te tire zòn Vènè 1, paske l t ak yon telefòn, yo te mande l telefòn, yo pa t vle ba li l. Pandan operasyon sa, komisè du gouvernement avèk plizyè inite nan lapolis nan depatman an te mennen yon operasyon kote te arete 14 moun nan dosye sa. E gen pami lèkèl genyen ki libere, men genyen ki kenbe pou swit ankèt la. Mèsi bokou. Enspektè Max Saint-Preux, depatman Artibonit. E nou resalye tout manm laprès ki prezan nan sal la. Nou resalye tout manm laprès ki prezan nan sal la. Bilan pa Artibonit, depatman Artibonit pou 3 dènye mwa yo, li atikile otou de 10 gran pwen. Nonb dentèvansyon se 1510. Nonb darestasyon, nou reyalize 492, 303 sur mandat de la justice et 189 cas de flagrance. Nonb dam sezi, 32, ki repati an 3 fizi de kalib 556, 2 fizi de kalib 762, 2 fizi 12, 21 pistolè 9 milimèt, on pistolè 45 milimèt, on pistolè kalib 50 milimèt e 2 revolvè 38. Nonb de chajè sezi se 6, 2 chajè 556, 3 chajè 9 milimèt, on chajè AR 15. Nonb de minisyon sezi se 7361 de diferan kalib. Nonb de veyikil a motè konfiske, li o nonb de 263. Krim fonsye, nou anrejistre 3 ka. Sezi de stipefyan, 400 gram de marigwana. Ensekirite woutyè, nou retni 4 paramèt nan ribrik sa. Nonb daksidan, nou anrejistre 89, gen 18 ki mòtèl. Nan 18 aksidan mòtèl sa, gen 21 moun ki pèdi lavi yo. Nonb de veyikil andomaje se 63. Nonb de pèsòn blese e transpòte a lopital, li o nonb de 59. E dizyèm pwen an, se prestasyon polis kominotè, nou reyalize 12. Donk, nan entèvansyon ke lapolis mennen yo, n ap pèmèt mwen site 2 dat. Se dat 27 out, kote lapolis Latibonit mennen omwen 3 operasyon nan vil Gonayiv, ki te sòlde avèk entèpelasyon de 4 endividi ki ta manm prezime ou gang ki baze, yo rele Baz Team Zero, ki baze nan Pwavil. Nou te entèpele 4 moun. Toujou nan menm dat sa, toujou nan vil Gonayiv, lapolis te mennen yon dezyèm operasyon ki te abouti a la rekiperasyon de yon kamyon de machandiz ki evalye a 70 mil dola us ki te detounen sur la route de Gwo Mòn nan lokalite Mawoz. Nan operasyon sa, lapolis te entèpele 2 endividi. Toujou nan menm dat sa, lapolis te mennen yon twazyèm operasyon nan Bigo, kote lapolis te rekipere plizyè materyèl, pami yo des instruments de musique ki apateni a yon legliz de la place. E lapolis, yo te kase legliz sa lavèy. Lapolis te entèpele 2 endividi e nou te sezi yon zam. Anfen, se operasyon ke lapolis te mennen dans la commune de Saint-Michel, dans la nuit du 23 au 24 octobre 2020. Dezyèm seksyon Kamat, nan lokalite Twou Jan Pyè, kote lapolis, swit a yon ansanm de enfòmasyon ke l te genyen sou egzistans yon gang k ap teworize moun yo nan zòn nan, te mennen yon operasyon, e operasyon sa a te abouti a entèpelasyon 3 endividi, te gen 2 zam sezi e malerezman te gen 4 manm gang nan ki te mòtèlman touche. Nonb darestasyon se 264, e nou fè 107 arestasyon sur mandat e 157 arestasyon flagrant. Am sezi se 3, e gen 2 ladan yo se am faktis ke mesye yo t ap itilize pou yo te kab entimide popilasyon an. E gen youn ladan yo se yon pistolè e yon revolvè de kalib 38. Kantite minisyon ki sezi se 2 katouch de kalib 38. Nonb de veyikil a motè ki konfiske se 35. Nan sa ki gen pou wè avèk ensekirite woutyè, nonb daksidan de sikilasyon ke nou anrejistre se 17. Nonb daksidan 17 sa yo genyen 4 ladan yo ki se des aksidan mòtèl. Nonb de pèsòn blese nan aksidan sa a se 32, e nan 32 sa a, lapolis genyen 8 ladan ke li transpòte lopital. Nonb de veyikil andomaje se 18. Pami entèvansyon lapolis reyalize nan depatman Grandans lan, kòm nou tout te petèt enfòme li sou rezo sosyo, le 21 oktòb, endividi yo pa te rive idantifye te lenche, dekapite Fritz Coris. Sa te pase nan komin Chanbelan, spesyalman nan yon seksyon kominal ki rele Boukan. Yn fwa ke enfòmasyon sa a, direksyon lapolis la te genyen li, li te, lòd fòmèl te pase avèk SDPJ pou yo te kapab mennen ankèt. Swit a ankèt SDPJ mennen, yo te fini pa mennen yon operasyon le 29 oktòb 2020, SDPJ de konsè a udmo, kote yo te rive pwosede a arestasyon Maxony Etienne. Paske Maxony Etienne te genyen patisipasyon li aktiv nan lenchaj Fritz Coris, kote yo te tiye l, yo te pote tèt li ale. Fòk nou di ke Maxony Etienne pa t sou premye kou esè l, puiske le 12 oktòb 2020, li te patisipe nan yon brakaj yon